Vin avan. Bon, cheri, ou vini? Kòman w antre konsa? Ou pa wè m? Oh. Sa m ye ou menm? Madanm ou oubyen ènmi w? Ou antre ou sot travay, ou vini byen move, ou pa menm salye m menm, mande m kòman m pase jounen an menm, anyen menm. Ou rete byen boude, sa w genyen? Di m sa w genyen, pale avè m, esplike m pwoblèm yo, sa pou m fè? Oh Jezi, ooh. Bondye, kisa pou m fè? Kisa pou m fè? Mesye a leve, li pa mande m kòman m pase nwit lan, menm ke m dòmi bò kote w, m leve, ou sipoze mande m kòman m pase nwit lan. Ou sot travay, mande m kòman m ye. Oh Jezi, sa pou m fè ankò? M priye twòp. Oh, m pa ka al deyò a, e anndan, m depi anndan m ap rete. Fò ban m sa m bezwen an. Oh. M pa konn sa m fè, m priye, m pale avè l, m pa ka rejwenn li, se pa nonm sa m te gen nan men m lè m te marye, lè m t ap pale a, e pa moun sa, kòman m fè, sa k pase, m pa konnen kisa k pase. Oh, parenn, kòman w ye parenn? Kòman w ye pitit fi mwen? Parenn, fiyèl mwen pa bon menm parenn. On dezas, on dezas ki nan fwaye a parenn. M pa konn sa pou m fè ankò parenn. Tout sa m fè pou m rejwenn mesye a parenn, m pa ka rejwenn li. Genlè e Bondye m vrè non la wi parenn. Mesye a sot travay, li antre l pap salye m, menm on ti bizou li pap fè pou mwen, li antre byen move, m pa konn kisa pou m fè. E la m te pran de jenou m ki te ban mwen, kisa pou m fè? M pa kapab, m pa ka al deyò a, gen deyò a vre. E m pa ka al deyò, anndan m ye, kisa pou m fè? Di m parenn. Bon, eben sèvant mwen, fiyèl mwen, sèl konsèy ke m te kapab ba ou, lè ou wè moman yo konsa, se pran de jenou w. Menm de jenou ki te ba w mesye a, de jenou sa a ap toujou kapab fè tout sa w jwenn ladann ki pa bon an, se ke mete pasyans ou, itilize pasyans ou epi pou kapab jwenn mesye a. Se pa kòlè pou ap fè e ni pa panse tout pou ale deyò a, men menm de jenou sa a ki te ba w mesye a ap kapab fè ou jwenn tout ou menm nan li menm. Men parenn, bagay yo pa fasil. M pa k dòmi ak yon moun kote m nan, m bezwen yon bagay m pa ka jwenn li parenn, sa pou m fè? Sa pou m fè? Se pou sa Bondye te ban mwen, se pou sa l la. E pou sa Bondye mete nou youn diferan pou nou youn ka reponn a bezwen lòt, men si l konsa, kisa pou m fè marenn? Marenn pale non marenn. Fiyèl mwen cheri, men kèk konsèy m ap ka ba ou. E panse m ap panse ansanm avèk ou la, m sòti legliz, m tou jwenn avèk mon konpè, m di mon konpè, m pa wè fiyèl mwen legliz non, m pa konn sa k pase, m ap rive jwenn kòman l ye. Ou konnen kisa k pase lè w wè fwaye a konsa pitit mwen? Gen yon bagay ki pa mache. Ou gen dwa panse se nan mesye a sa ye, e konsa tou l gen dwa nan ou menm. Ou gen dwa fè yon bagay, li pa santi l kontan, e pa tout moun ki chita ki gen antant pou yo pale ansanm avèk ou. Moun nan gen dwa pastè, epoutan l ap bay, li pa gen anndan l. Ou konprann sa m ap di w la? Moun nan konn pastè, ou wè l ap preche, l ap di lanmou, lanmou, epi anndan lakay li li menm yo diferan. Lè yo wè li menm avèk madanm nan, yo tèt antye, yo dan pou dan, èy pou èy, epi lè anndan legliz la moun k ap preche lanmou se yo menm. Men marenn, tout sa pou m fè, m konn tout règ mwen, antanke fanm, m fè yo, m mèt fè yon ti manje pou li la, kòmsi lè l vini pou l ta di mèsi, pou l ta kontan, pou l ta felisite m pou manje a, li ta di cheri manje a bon, tout sa m fè, m prepare rad li, m prepare tout bagay pou li, m reponn a tout bezwen nan kay lan, men m pa ka jwenn li, sa k pase? M pa konnen, di m èske se yon pèste pou m al wè, oubyen èske lè l ansanm avè m, èske l pa santi byen, di m kisa, m pa konn sa pou m fè non, èske tout sa pou m fè mwen m fè yo, m pa jwenn li. Nan Jenèz premye, depi nan Jenèz nan premye liv ou konnen sa labib di w, marye marye nèt se lanmò ki dwe separe nou. Toutan youn nan nou pa mouri ou pa kapab wè nan yon lòt gason ankò. Si w al pran yon lòt gason ou nan adiltè. Èske w konprann sa? Men w ap obeyi avèk labib, avèk la parole de Dieu, piske w konnen se Bondye ki te ba ou l, menm jenou sa k te ba ou l la ou pral kote Bondye pou konekte avèk Bondye. Di Bondye kisa k pase? Paske m relasyon m jan m te jan l te ye oparavan se pa konsa l ye. Men m ta renmen jan m te ye oparavan se konsa m ta renmen l retounen. Ou konnen Bondye pa gen anyen l pa fè pitit mwen. Pastè yo gen medam ki konn tante gason ou konn sa k pase? Petèt se pa tout moun ki gen lapawòl nan tèt yo. Se sa k fè Matye 7 vèsè 21 di w se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye pa wayòm syèl la. Se de menm jan gason ou kapab mennen pran l nan fèy zòrèy ou mennen l nenpòt kote ou vle. Se lanmou. Chèche, chèche rezoud sa ki pa bon an. Poze l kesyon ou menm. Lè w wè nan ka la li byen move avè w, pa al sou li move. Mete w byen abiye cheri, fè chèlbè sou li. Wè m gen mari m. Sa lè l ale pou l move, fason m konpòte m avè l pitit mwen, li gentan ba w ti souri anba anba. Ou menm se sa pou fè tou. Lè w wè pwoblèm nan vin ogmante konsa, ou menm, pastè toujou ap preche nan legliz mwen si moun pa pran nòt nan men pastè konnen w pat la pou te echanje. Pastè toujou di w mete ti paswa w pou w kapab ba li cho. Sa vle di w gen dwa gen yon fason w konpòte lè w marye sa pa vle di w granmoun pou sa. Rale bèl ti kwafi w nan tèt ou epi toujou mete w fre mete ti pafen santi bon. Li menm w ap wè lè l vini rele papi men papi w ap wè si l p ap chanje. Gon yon bagay ki pa mache. Èske w konprann pitit mwen? M pa ka di w separe paske marye marye nèt. Chèche sa k pa, chèche aranje sa ki pa bon an. Panse, fè panse nan tèt ou, mande kisa m fè l ki pa bon. W ap chèche sa k pa bon pou w kapab aranje tout bagay. Ok marenn, si m fè tout sa yo, èske m ap rejwenn menm òm afektye m te genyen an, menm òm m te genyen an marenn? Èske m ap jwenn li marenn? Ou kwè sa m ap jwenn li marenn? Menm Bondye ki te ban mwen nan, èske menm Bondye ap ban mwen ankò marenn? Marenn, m bezwen konn kisa m fè l ki mal la pou m ka rejwenn ansanm avèk li, paske yo konnen marye marye nèt pa gen divòs. Ou konnen doutans se pi gwo peche l ye, pa mete doutans nan tèt ou. Di mwen menm, menm fwaye a m te genyen an, se menm li menm pou Bondye ban mwen ankò, paske se Bondye ki te marye m. Sa w ap di monkonpè? Bon, dènye mo m ap bay fiyèl mwen, nou prale, men sèke se menm jan w tande m pale ansanm avè w la, menm jan sèvant lan pale ansanm avè w la, paske nou se yon manm nou ye nan maryaj la. Nan legliz kote nou mache, se mesaj sa ki plis preche atravè de fwaye. Se vre ke dyab la li menm l ap travay pou l kapab kraze fwaye yo. Men gen de ti konpreyansyon nou dwe mete tou nan fwaye yo. Se ke lè w wè l konsa, itilize pasyans ou premyeman. Itilize sajès ou. Menm jan Salomon te mande l la. Itilize tout fason de ou menm paske madanm nan, mari a se chèf kay la. Si w wè l aji konsa gen kèk bagay ou kapab fè ke l pa kontan. Si w kontinye wè l aji konsa, tou senpleman se mande Bondye direksyon. E tou senpleman n ap kite w avèk mezon an e itilize tout sa ke nou di w yo pou w kapab jwenn tout sa ke Bondye mete sou wout ou. Mèsi bokou marenn ak parenn. Mèsi si m pa t gen nou, m pa konn kòman sa t ap ye paske m te nan yon moman dezespere la. Mèsi anpil ke Bondye beni nou ale avèk Bondye. Mèsi marenn. N ap bese tèt nou, nou pral tande mesajè nou. Mwen de twa fwa si Papa nou ki nan syèl, nou di w mèsi pou gras ou, pou konpasyon, pou mizèrikòd ou, Seyè. Kote nan moman sa a, Seyè Dye, mesajè w pral kanpe, dezabiye l lachè lespri, anime l pa Lespri nou, Seyè. Men veso nou vid, n ap tann ou, Seyè. Tanpri Papa, fè n gras, Seyè, pale pou nou, Letènèl. N ap pase avèk mesajè nou, se Jacqueline. Frape men nou pandan n ap avanse. Men kite move a, men kite move a. Men kite move a. Men kite move a. Men kite move a. Sa bèl. Men kite move a. Lapè Bondye avè nou. Gras Bondye kouvri nou. Lapè Bondye avè nou. Lè m di lapè Bondye avèk nou, fò nou fèmen bouch nou. Tousuit nou pral li avèk mwen nan 1 Korentyen 13, le vèsè premye. Sa se mechan. Vini pou mwen. Tan, tan, tan. Ah, pastè te lwen. Ah, te lwen, pastè. Pastè pa te pre. Menm si mwen ta konn pale tout kalite lang, moun pale.